Rezon fè m la. Se la. Rezon fè nou fè l la. Pwoblèm, tande kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape. Dakò? Hein? Depi ke ka kidnaping nan, ki jan kidnape l? Ki jan nou te fè pou nou kidnape l? Sa pa enpòtan. Ki kote nou pran l? Nou fin kenbe l. Nou mare. Eval. Se misye ki bal. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou toutouni. Eksplike m kijan nou fèt toutouni pa gen sou san dlo. Avèk rad li te vini epi rad la te sal. Tout fè te detache. Eben, se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li renmen nou, li inosan, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum ke yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum, on dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran, paran yo di se 15 mil goud definitiv y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa piti etsetera, yo p ap lèse li retounen lakay li. Epi nan kòmanse fè nan lè 8 è, ba nan 9 è, epi yo vin retire li kote yo te mete pis li a, yo mete toupre kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. La, Michel te reponn li, m pa raple sa li te di l non, se pa kay li. Epi, Michel te desann pran yon zòrye, li mete sou li, epi li peze zòrye a. Epi, pandan ke Michel, li peze zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Lè sa w te pye l, right? Te pye l. Epi, li t ap tire pye l pou evite pwòp pou moun pa vin konn sa k ap fèt, pou li kenbe pye l. Ki likid la, ki likid nou te ba l bwè a? Nou te di se pwodiksyon, oubyen konpoze de mariwana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè. E pwazon an. Michel. Pwazon ki konpoze l? Pale fò, cheri. Pale fò. Nou pa tande, nou pa tande. Ewod. E pwazon rat la? A vrè di, m pa konnen si se pwazon an ki te ladan l, paske m fè l. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi, nou ba li. Nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin mete l kouche, mwen menm, ansanm avèk Obed. Pale pi fò. Met zòrye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou. Obed peze. Aprè sa, Obed tèlman peze kou, li vin peze grenn Obed, aprè sa Obed desann, li tire. Obed gon bagay w ap di misye, ou gade l. Pale, gade l, ou mèt pale avè l. Pale fò pou n tande. Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l. anba zorye a. Men mwen pa t peze pou li. Non, se pa sanble. Pale pi fò, di egzakteman sa Obed fè. Pale fò. Ou t ap peze pye yon moun, kòman w fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen? Paske li kachone. Se men l ap voye. Gen kote ou rive, ou bay gen ou reziye w bay. Non, mwen m reziye m gen. Ou reziye w bay. Wè mwen menm la m pa ka fè sanblan. Ki sanblan m fè? M reziye m bay. Ou t ap peze po l epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè avè l? Epi mwen w ap peze po l apre sa. Non, mwen pa t peze po l. Ou pa t peze po l? Ok, m gon kesyon pou nou mesye. Eske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, eske w te konnen zanmi sa yo, yo te konn fè move aksyon, ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Eske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo ki konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m te zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin nan kote a pou m te travay. Men mwen pa konnen di nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè w vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w lan? Sa fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Li a te vini, nou rankontre, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. E ki kote Barbecue te jwenn ou? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen nan. Kòman l fè rekonèt ou? Nan Lejè lakay mwen. Konbyen tan gen Lejè? Misye ap di yon bagay. Misye ap di yon bagay. Jenòm sa ap di yon bagay. Premye fwa w t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt? Depi nan yon moun pa fè bagay avè l. M poko janm vyole l. Poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè nou di ki tiye l la, nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Nou te reyalize depi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Vous êtes médecin, monsieur? Li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay pou enfeksyon, pou l ka bwè l. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou youn nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, Si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki eksplike tout zong yo demanti? Ou fin tiye yon moun ou menm ou pè pou yo pa mouri menm. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Babekyou k jwenn ou epi w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Babekyou k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon pou kont mwen. Se te. Ou twouve w pi nòmal lè Babekyou pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Babekyou ki pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w Tèlman w fè Babekyou konfyans. Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Babekyou pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Èske w t al rakonte paran w aksyon w te fè a? Avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l deside. Desizyon pou te rann tèt ou an. Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou ki te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn Sa vle di paran w konplis. Non, m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Èske paran w te konn ou konn fè bagay sa yo deja? Non. E poukisa w t ap tann aval yo avan w denonse tèt ou? Nèg nan mitan an, apa w pa di anyen. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel. Pandan Obed ap pale, m wè gen de siy. Wi, y ap di vwala, se sa. Sa l ap di yo pa fin kòrèk. Ajoute pou mwen. Non, souke tèt ou avèk je w. Avèk ou menm, sa w gen pou di? E ou menm, mitan. Sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum nan jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum nan jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye te kòmanse ap byen pale, dèfwa fò ti detounen. Menm jan nou di se la pou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt, e nèg sa yo se yo menm. Pale pi fò. Se de nèg sa yo, lè m fin planifye, epi yo toufe demwazèl la, mwen m pa konn kiyès paske m pa t la, efektivman. Men èske. Apre sa, mwen menm m vini, m ede yo leve demwazèl la, nou mete l nan doum epi n al mete l an dechaj. Kiyès ki depo, ki transpòte l nan doum nan? Nou tou lè twa. Nou tou lè twa? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote. Kòman nou te pran nouvèl lè a? Nan 9 è 10 è. 9 è. Pa gen moun pou nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam. Nou pa itilize zam. Jodi a, nou la. Ki santiman chak se pa laprès pale, nou lè nou tande laprès ap pale de lanmò Sensè. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Pale fò Obed monchè. Se premye foto ki te pibliye sou non m nan. E kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kot yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou TikTok. Epi li di sa, dega se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto w y ap make sa anba. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Se tris. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou genyen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. M pa di sa m ka. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w. Non, se pa sa. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, sa w panse w merite kòm santans? Obed, yo ta pran Jenèf yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la? Ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson ki te pase avè m nan zòn Kaya. Kot Sonsonn sa a? E an nou pran yon mò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w? Li mouri? Ou pran nouvèl de li depi lò a, li vin wè w? Di, di pale. Depi jou yo te fin lage l la, bon sa te touche m anpil wi, men m santi m imilye. M tèlman te santi m imilye, mwen oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, oh, e sa k fè yo konn di konsa lè moun tiye moun? M santi moun nan deyò la, chak swa m dòmi, m toumante, m toumante, tèl, tèl bagay. Men, Poukisa w t al kache w Kap-Ayisyen? Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? La toute dernière question. La toute dernière. Konbyen tan w fè nan Jenèf? Obed. Ou ta gon dènye mo Obed. Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan l arete w? Ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan andlòp li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Premyèman, se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa konn si konfòtab m te nan men l. Se sa n te wè. La dernière question. C'est fini, oui. La dernière question. Par une femme. La toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non men gen youn ki te Okap, fò l di poukisa. E ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Li reponn kesyon an Si ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemond antye padon. E mo. eksplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout le monde entier, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Se tris. Men, si m ta gen dènye mo, fò m ta di paran Evelyne Sincère e fò l ta la pou l ta di lavle di pou tout moun. Ou menm ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, likid chanpou, eksetera. M aprann lè sa e moun ou t ap fouye? Non, m pa t aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ke li randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, men nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, mande kot vès nou. Malerezman, yo pa t gen vès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa menm jwenn moun yo. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak, mwen m ap poze w presizyon. Fon ti bak tou piti. Bak, ale. M ap poze w yon kesyon tou. Ok. Talè, talè. Ok, ann ale. Ann ale, guys. Se jis yon presizyon sou non an, paske kòm te gentan di yon lòt paran, jis pou kapab poze koreksyon an o nivo televizyon. Ok. M ap reprann pati a egzakteman. Wi. Dcpj via bri, swat, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè e 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn yo te dekouvri kadav Evelyne Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domerçant e Eval Domerçant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. Pòtpawòl, nan kad dosye sa yo ankete sou plizyè polisye ki te Sen Jozèf. Kisa w kapab di nou Yo di yo menm riske revoke yo. Yo di yo menm riske revoke. Kiyès ki di l? Non, rimè k ap pase la. Non, non. Fò n mete l. Dè ke genyen polisye ke nou ta site non oubyen yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt efektivman. Nou kwè nan kad dosye sa tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je kwa, e ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, m pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan yon pwochen konferans o nivo enspeksyon jeneral, e pòtpawòl enspeksyon jeneral la ap okouran pou n ap kapab poze kesyon sa a. Mèsi. Mèsi. Mèsi.